kriye, mesye. E mwen konn ki kou m pran nan Chili, mesye. Mesye, m gen yon fanm ki vòlè 3 milyon pèso pou mwen. Apre sa, m kontre a manzè. M depanse 4 milyon pèso pou li an tou, an total, an karantèn, ap peye otèl, peye tout bagay Sendomeng. Pèdi tikè sou tikè, achte tikè sou tikè ankò. Bagay yo tèlman tris pou mwen, mesye dam. E paske l gon kouzen l sou gwoup la wi menn. Byenveni sou chanèl Daddy Haiti Iglesias la. Jodi a nou vini avèk yon nouvèl videyo pou ou ki se yon mesye ki gen madanm ni chili ke li antre, ki yon bon jou demwazèl la deside pou l kite kay la, men mesye a pa renmen jan demwazèl la kite kay la, li deside pou l pran radyo pou li. Li deside pou l pran medya pou li. Ebyen, nou gen mesye a sou liy nan la. Nou pral pale avè l pou n te kapab konnen ki sa k pase, kòman sa te ye. Alo? Wi, alo, bonswa. O, bonswa, sa k ap fèt? Mwen anfòm, frè. E, m kontan gen w sou liy nan la, men pase kote ou ye la, gen anpil moun k ap gade w la, gen anpil moun k ap tande tou. Menm si yo p ap wè vwa w, yo pa konn ak ki moun y ap pale a, men ou se yon referans ke ou se yon moun k ap viv Chili, pa vre? Non, ya. Ya. Kòm m t ap swiv istwa a, m te wè istwa a te vrèman tris e m te deside pou m kontakte w pou m pale avè w. E ki fè mwen deside w la, m ta renmen pou w rakonte nou istwa a byen, de fil an egwi, lè m di fil an egwi, de kòmansman, kòman relasyon an te kòmanse e kòman li vin fini, pou ki rezon demwazèl la vin deside kite kay la. M ap tande w. Ok, frè m, m ap ba w istwa pa m depi m antre Chili, frè m pito. Ok. Men. Se ak anpil kouraj m ap pale avè w la, m pa santi m anfòm menm. Gen bagay mwen pa t konn fè m oblije fè l poutèt m ka bay tèt mwen vag, m ka bay tèt mwen repo menm. M konprann. Ou Premye fwa mwen vin Chili, mwen rankontre a yon dam, m p ap ka lonmen non l, e m p ap lonmen non dam sa. Non, ou pa bezwen fè pèsonalite, ou kapab pale, ou eksplike tout sa w santi. Ok, mwen rankontre avè li, epi li ale, li vin isi, m t ap travay nan yon konpayi rele Alpha Cola. Alpha Cola se yon konpayi ki fè wout, yon konpayi entènasyonal fransè li ye. M fin kontre a manzè, manzè pran 3 milyon pèso mwen l al fè wout li. Kòman? Li pran 3 milyon pèso pou ou, li al fè wout li? Ban m di w non, ban m di w, avan nou rive la a, ban m di w, se ou menm ou te rekonèt li depi Ayiti ou dimwens Chili nou rankontre? Sa se yon fi m rankontre isi, m ap ba w, se sa se yon lòt m ap ba w mwen vi pa m. Ah ya. Sa se istwa yon premye. Wi. Ya. Epi, manzè m ap plen sou Facebook la, m te oblije pibliye manzè, m di men sa manzè fè m, men sa manzè fè m. Kounye a li pran, li fout li ekri m dirèk. Li di m, Paul, ou pa bezwen fatige w non, moun ki sou wout ou a deja sou wout ou deja. Mwen menm m konn se te vre, nan menm tan tou m di l, cheri, èske w gen mwayen pou w fè paspò w? Li di m wi, li pral pale a manman l. Manman l degaje l andeyò, m pa konn sa l fè, li fè paspò a pou li. Mwen voye 350 mil pèso, 50 mil pèso pou l. Mwen, m pa konnen 300 dola ameriken e viza Sendomeng nan te ye. Ya, sa se pou premye menaj lan? Non, dezyèm nan. Dezyèm nan. Se sa ki pwoblèm nan la. Mwen voye l ba li. Epi mwen ba li, m di, m voye 350 mil pèso, m di l achte tikè a, achte viza a. Li met viza a, epi rès kòb li met nan pòch li. Ya. Epi m bay yon kouzen m achte yon tikè pou mwen, ti kouzen m nan blo m. Li achte yon tikè 1 milyon 500 pou mwen, li pa bon, tikè a pa bon. W achte 1 milyon, kouzen pa w menm wi ki blo w. Wi, wi. 1 milyon 500 a, konbyen dola li ye? Ki ka ba, m pa konnen 2000 konbyen dola, m pa sonje. Ya, 1 milyon 500 mil pèso, 1 milyon 500 mil pèso. L achte tikè a pou mwen, tikè pa bon. L al vwayaje, lè l rive, yo di l tikè pa bon. Kounye a mwen voye l kay yon zanmi m, e Sendomeng, li fè yon mwa, m di cheri tann yon mwa m ap fè w pati. Mwen di m ap fè tikè 1 milyon 200 mil pèso. Sa se yon lòt tikè w achte ankò pou yon lòt. Yon lòt tikè. Sa vle di premye kòb la te gaspiye. Yep. Ok. M achte l, mwen fè l antre. E kouman zòn fwontyè sa rele, fwontyè Brezil la ankò? Boa Vista. Lè l voye l Boa Vista, kounye a li rele m, kounye a li limena, li p ap manje nenpòt manje, m voye lajan ba li. Menm kouzen sa ankò fè m achte yon tikè, kòb li pa gade vo, li fè m li pou l antre San Paolo. E San Paolo, l fè yon mwa San Paolo, m vin pa gen kòb. M fè l antre. Mwen vin fè l antre isi. Kounye a li vin kay yon patnè m, kounye a nou te nan yon kay, li di l pa renmen kay la, bagay moun ap siveye l, manti wi, pou l ka fè tenten l. Epi nou vin desann yon lòt kay. Nou kòmanse ap viv, ap viv. Yon lè l di m, Paul, m santi m mal alèz, m pa ka viv bagay ansanm avè w konsa, konsa. M di, monchè, sa w gen? Yon lè m al Piti Lemon, lè m rive Piti Lemon, lè m sot Piti Lemon, m jwenn l al fè manje kay yon moun. Mwen di, cheri, kay kiyès ou pral fè manje? M te konn kote sa, e m konn nèg sa ap koze avè l, l al fè manje pou l. Oh, m pa konprann. M poko, eskize wi. Yon nèg k ap koze avè l, dedan l avè w, li deside al fè manje pou nèg k ap koze avè l la. Non, ka fanmi nèg la, l al fè manje a, pou m ta di w. Ka fanmi, m te marye fanmi li, ok. Misyon pete. Wi, men se pou nèg la l t al fè manje a. Wi, se gwo ti misyon pete. Gwo gwo ti misyon pete. Epi li leve, li di m Paul, li sèmante li di m l ap kite avè m. Gad mwen, mwen plis kounye a, mèt si m di m pa renmen manzè, m renmen manzè men. M renmen manzè men. Ou pa bezwen kriye baz. Ban m di w, fon ti kalme w pou w te kapab rakonte n istwa pi byen. Ou konprann sa m di w la, menm si w ap kriye men. Baz, epi mwen fè yon lòt kay pou li, lè 5 l ap di l ap sòti, m oblije peye yon lòt kay ankò men. M peye 2 kay nan Chili. Ban m di w, avan w ale pi lwen, ki laj demwazèl sa a? Li gen 29 an. E ou menm? Mwen menm mwen gen 40 an menm. Ou gen 40 an? Ya. Ya. Ok, ann kontinye. Epi, li chaje diskisyon avè mwen, bagay. M di, cheri, poukisa w pa vin jwenn m, m ap peye 2 kay, bagay. M pa santi m alèz. M pa vle, m ap travay an Chili, m ap peye anvan 300 mil pèso, bil a manje a tout bagay, kay ladann, frè m. M di, cheri, poukisa w pa vin avè m? Men se te yon jou m sòti, mwen fè diskisyon, epi m sòti, epi li gen yon sòs pwa ki nan frijidè a fè 7 a 8 jou nan frijidè lakay la. Epi m gen yon frè m ki achte 2 poul, li bay vwazen nan youn. M di, cheri, poukisa w pa kwit poul la? Di jan di petèt, wa, ki kaka poul w ap pale m bagay konsa. La, menm diskisyon sa ankò, li koumanse pran paz a m di, cheri, met ajenou nan pye m, m di, cheri, padone m non si m fè w kòkòt. Ann kontinye viv non cheri m, padone m non, e ou m gen sèlman wi. Oh oh, m sot travay samdi nan samdi, lè m ouvè pòt, m pa wè manzè ak kote l pase frè m. Oh, sa vle di, w al travay, nan nwit ou t ap travay ou lajounen? Lajounen m sot travay, m travay tout lè menm. Tankou w wè la, m pa al travay jou semèn sa yo. Se yon nèg, m vin al travay la, bòs mwen di m konsa, misye se nan PDI l ap travay. Misye gentan di m konsa, Paul, an m lonmen non, m pa fè anyen. Non, sa pa Misye di m konsa, Paul, men kisa pou fè wi. Al nan PDI, pran nimewo paspò manzè, oubyen al nan Interpol, gen de bagay ou ka fè, yo ka depòte manzè. M di non, m ret la mwen menm. Wi sa bon. Sa montre ke ou gen, sa montre ke ou gen bon kè. M toujou ret renmen manzè menm. Toujou ret renmen manzè manzè. Rele manzè telefòn m pa ka jwenn li. Li gon kouzen l nan gwoup la baz. M ap voye nimewo l ba ou ba kouzen an. Kòm ou wè w se yon jounalis ou ye, kòm w ap pale avè m, m ap voye nimewo a nan gwoup la ba ou. M ap voye nimewo a ba ou. Pou eseye pale a manzè, kisa m ap soufri la frè m? Kisa m ap pran la? Sa vle di w ap deside, w ap voye nimewo demwazèl la ban mwen pou m te kapab pale avè l pou ou? Non, ou pa gen nimewo a demwazèl la pa gen nimewo. M ap voye nimewo sou Facebook la, m ap voye non l sou Facebook la ba ou. M ap voye non kouzen l la ba ou frè m. M pa konn sa pou m fè menm. M sot fèk voye yon kòb Ayiti pou moun ale, pou l al andeyò a kot papa l pou yo pale avè l. Lè yo pale avè l, li di jamè, jamè nèg konsa l pa bezwen l menm. Sa ban m pwoblèm baz. M pa santi m ap viv menm. Sa vle di l pale avèk papa l, li di nèg tankou w li pa bezwen w ankò. Non. Men ok, demwazèl sa kite kay la, ki kote ou konnen ou panse l deside l ale? M pa, li di l al kay matant li men jiska m poko konn kote l ale. Se lè sou Facebook la, la gon sou gwoup la, la gon nèg ki di, e pa nèg sa yo pran nan men w lan Junior, pa fanm sa yo pran nan men w lan la. Sa vle di nèg la konn pawòl yo? Wi, li konnen l. Ban m di w non. Konbyen tan ou gen avèk demwazèl sa a? M pral gen 1 an avè l la. Men kòman, ou pa t byen jere fanm nan menn. Kòman ou fè ap viv avèk yon fanm, li pa gen telefòn, ou pa achte yon telefòn pou li? Sa k pase? Li gen telefòn, li chanje telefòn, li chanje kontak li nèt. Ah, sa vle di li chanje kontak li pou w pa genyen? Non. Ok, sa vle di ou menm ou toujou renmen fanm nan? Si m di w, m se yon fanm m ap toujou ret renmen, m p ap janm pa renmen l zanmi m. Ok? Yeah. Men tankou kisa ki fè w plis mal menm? Tankou li deside kite kay la konsa, kisa ki fè w plis mal? Sa k fè m mal, m pa t nan pwoblèm avè l. Si m te nan pwoblèm li t ale, m pa t ap gen pwoblèm zanmi. E sa k pwoblèm nan tou menn, m pa konn fè manje, m pa konn fè anyen ditou baz. M pa konn fè anyen, anyen, anyen ditou zanmi m. Men, e lè l potko vini an kiyès ki te konn fè manje pou ou? Monchè se fanmi m te konn fè m, men kounye a sa k pase, mwen te oblije abandone fanmi m poutèt li menm menm tèlman m te renmen l. Ou pa t gentan gen pitit avè l? Non, m pa t gentan gen pitit avè l. Sa k, Sa k pase, ou pa gen lòt pitit Ayiti, li pa gen pitit Ayiti tou? Mwen gen pitit Ayiti, li pa gen pitit li menm. Ou konn sa k fè sa, nan peyi Chili, ou konn lè w ap viv tou. Gen anpil nèg k ap fè pitit isi, tèt yo pa sou epòl yo. Paske vi Chili a pa dous pou yon imigran k ap viv Chili k ap fè pitit. M konprann. M pa renmen pitit mwen menm jan tout moun pitit nan moun. Se pou sa m pa t vle fè pitit isi. Ok, si demwazèl la ap tande w la menm, kisa w ta renmen di l? Kisa w vle di demwazèl la? Kisa m ta renmen di l? M toujou prè pou m responsab li. Nenpòt sa l vle, li te mèt nenpòt kondisyon l vle a, m ap toujou renmen l. Sa vle di w ap toujou renmen l nan nenpòt jan sa ta ye? Ya, m ap toujou ret renmen l. Ebyen, tankou si w gen yon konsèy w ap ba li, kisa w ta vle di l menm? Ki konsèy m t ap di l? Repanse bagay yo. Si mwen te fè l yon mal, li panse m te fè l mal, m te. La koupe, se jan n t ap tande l la la, zen an vrèman, vrèman, vrèman melanje. Patnè a antre madanm ni isi, e se konplike, dam nan pa deside ret nan kay la ankò, li kite l, li pase anpil mizè, anpil bagay pale. Men m pral fè nou tande kèk voice, m pral fè nou tande kèk voice, kèk bagay misye t ap rakonte, jan l ap mouri Chili. Ban m fè n tande sa. Kriye m ta kriye mesye, e m pa konn ki kou m pran nan Chili mesye. Mesye, m gen yon fanm ki vòlè 3 milyon pèso pou mwen, apre sa m kontre a manzè, m depanse 4 milyon pèso pou li an tou an total, an karantèn, ap peye otèl, peye tout bagay Sendomeng. Pèdi tikè sou tikè, achte tikè sou tikè ankò. Bagay yo tèlman tris pou mwen mesye dam. E paske l gon kouzen l sou gwoup la wi menn. Nou ka tande demwazèl la vòlè 3 milyon pèso pou li. Li te depanse 4 milyon an total ki fè yon kesyon de 7 milyon pèso ke demwazèl la. Li depanse 4 milyon plis demwazèl la kite kay la avèk 3 milyon pèso pou li. Se jan nou tande l la la. Se konsa li t ap pale. M ap swiv avè n la mesye dam, nou kenbe m la, m byen kontan wi menn. Mwen li pa kont, m pa konsa e pa kont mwen non baz. E mwen di w fanmi pa m, fanmi m abandone m menn, fanmi m abandone m menn. Konprann? Jis mennen mouda fanm nan ap envesti tout kòb mwen menn. M pa gen moun ki vin wè m, m pa konn fè manje, men m gen kouzen m anlè a la, men tout bagay ba. Se jan n ap tande a la, misye k ap di ke li pa gen fanmi l, fanmi l, li abandone fanmi l pou demwazèl la, li bay tout fanmi l do. Li menm fè bagay ke l pa t konn fè depi demwazèl la kite l la paske l tèlman renmen demwazèl la, li pa wè lavi l san demwazèl la. Mwen espere apre 3, 5, 6 jou, m pral lage manzè sou fè m mal la mesye. M konn ap jwenn fanm isi ki vin banm koupe m pa pran l non mesye. M respekte tèt mwen, m respekte l. Sa k fè m mal la baz. Yon fanm menn, m pa travay nan menm plas la, m pa travay pou tèt li menm pou m ka jere l. Konprann? Lè l ap viv nan kay avè m, m peye 2 kay. Poukisa m peye 2 kay la? Gen de fwa l konn al lage yon kay bagay. M pa konnen tou ki kaka l ap fè, m oblije pran pòz mawon. Sa k fè m mal la? Nou gen pou n al Meksik le 5. M oblije al travay lannwit, mwen travay lajounen pou m ka fè kòb la. Nan yon mwa, m oblije fè 700 mil, 800 mil pèso m fè nan yon mwa. Poutèt li menm. M di m cheri al travay, al travay, al travay. Li rele m samdi. A m di m pa ka al travay ankò non. Li di fò w al travay e m peye rès kòb, kòb kay la pou m mete pou m peye kay, bagay pou nou peye kay. Se. Se jan n tande a, yo te gen pou y al o Meksik, ki fè misye travay lajounen kou nannuit pou misye te ka fè kòb la. E lè misye rive yon kote, li di l pa kapab ankò. Li di misye fòk w al travay, fòk w al travay paske yo bezwen kòb, fòk yo fè kòb. Poutan se pou l te kapab. Pa fè yon pa baz, li pa ka fè yon pa zanmi pa. Poutan se. Pa vre monchè, sa w di a pa vre, pa fè yon pa relasyon, relasyon wi menn. Poutan. Non baz, li ke si w byen avèk kouzen l la w ka di sa, hein, pa vre sa. E se sou rezo sosyo yo lòt semèn nan, ou pa ka tande m ankò, m pa ka depòte l la, n pa gen. Bon mesye dam, kòm moun ki gen kouzen l ki. M ap swiv avè n la mesye. Mwen ni pa kont, m fè kòmsi e pa kont mwen non baz. E mwen di w fanmi pa m, fanmi. Kriye m ta kriye mesye. Sa jan n t ap tande a la mes amours, zen an melanje. M espere ke nou te renmen videyo a e n ap pataje l, n ap kòmante, n ap di sa n panse. E m espere ke ou menm demwazèl si w ap koute, w ap gade videyo a tou, ou t ap tande vwa mari w la. Ou kapab wè ke misye fin fou, li fè sa l pa t dwe fè pandan absans ou an. Tèlman ou manke l, absans ou toumante l. Retounen vin jwenn mari w, paske moun ki renmen w lan, li p ap fè tout sakrifis sa pou ou. Gen dwa wè moun ka w al jwenn nan, moun sa p ap ba w menm enpòtans misye te ba w enpòtans la, paske l ap toujou panse ke w ka fè l menm bagay la. Mèsi dèske w t ap gade videyo a. A la pwochèn pou yon lòt videyo.